di a, Darline? Non, se jis apwopo de Lovens. Se mennaj Jasmine. An, s on moun konsa w te ye, Lovens. Franchman, m plis ke etone de ou. M panse w te konsidere m kòm yon zanmi pou ou, wi. Poutan, ou t ap boure m ak manti. Devan moun, ou pran pòz ti mouton, poutan lyon pa gen pase w. Ou te di w pa gen mennaj, poutan ou menm arive kouche l deja. Apa w pa di anyen, ou pa ka pale. Ou wont, ou pa ka wont de eta w, se konsa w ye. M ale oke, fini konvèsasyon w lan avèk mennaj ou a. Lovens, mèsi anpil wi, ou sove lavi m. Darline t ap tou kite m wi. Johnny, pa pale avè m tande. M pa pale sa avèk Darline se pa pou m pwoteje w. Se jis mwen te pè pou m pa choke Darline avèk yon bagay ke l pa t janm espere tande. Sa k pase menm? M poze m wi Dan. Lovens, nou gon ti zen pou n pale ansanm wi. Ah, m pa sou sa la Dan. Sa w genyen Lovens? Ah, Johnny blo m jodi a. Men kòman sa? Kòman w fè kite Johnny blo w la? Ok, ban m esplike w li Dan. Ah, ou anraje wi Lovens, ou pa tou di Darline kiyès Johnny ye? Ah, m pa t kapab Dan, m te pè pou Darline pa blese. Sa k di w li pa toujou blese? M pa t panse sa de ou non Lovens, ou twò lach. Ah Dan, tanpri koute m. Ok, si l bon pou ou a wè l. Bonjou Dalounda. Oh, Philippe, rantre non. Oh, Philippe, sa w gen nan tèt ou la? Ou te fè aksidan? Wi, Dalounda. Oh, men sa k pase Philippe? Kòman w fè fè aksidan sa la? Ah, si m di w ou ka pa kwè m. Ah Philippe, ou mèt pale. Ok Dalounda, se jis m te anvi fè w yon ti sipriz ak yon bèl ti flè. M t al achte l pou ou nan yon magazen ki pi ba. Epi, lè m rive nan premye avni an, mwen wè yon chat ki pral travèse. M espadone l pou m pa kraze l, epi se mwen ki frape nan tèt. Oh waw istwa vrèman bèl men l tris. Ouff mwen vrèman dezole menm ti flè a m pa arive ba ou m pral achte l jodi a ok. Non, pa bezwen enkyete w, kounya se tou pa m pou m ba w kado. M ka mande w ki kado pou ban mwen an? O wi, avèk plezi. Ofri m yon ti soti a de, tanpri, nan yon ti bar. O, Philippe. Ebyen oke, m dakò. Ey, Rosa, yo banm ba w yon bagay wi. Oh, e vre? Kiyès? Mesye Dan wi, 1000 goud. Tanpri, remèt li mwen avan l ale. Se pou sa m refize l. Nou kite l vin wè m. Pa pran anyen nan men l pou mwen ankò. M pa vle tande okenn lòt nouvèl li voye pou mwen. Te gen yon nouvèl vre wi Rosa. Tanpri chèf, pa di m li. Li te di pou m di w pou li ke li vrèman renmen w. Dan renmen m? A, m pa kwè. Pou li li pa t ap janm brize kè m si se te leka. Si yon jou m ta resi lage, m ap tou pati pou je m pa menm kwaze pa Dan. Pafwa m te konn pè, paske m te santi m te resanti yon santiman pou Lovens. Paske pale l, konpòtman l, toujou touche m. Men kounye a m konprann, li pa t janm menm moun m te panse l te ye a. Antouka gason! Humm! M pa t janm espere yon bagay konsa de Lovens. M pa di li pa t dwe fè mennaj. Li t ap pran pòz li renmen m a chak fwa li oblije ban m manti pou m ka toujou gade l byen. Poutan l jire li di m li poko gen mennaj. Bonjou, Darline. Ou gon pwoblèm, Lorvens? Darline, mwen vrèman dezole pou sa k te pase yè a. M pa t janm vle ou tande sa konsa. Jasmine pa mennaj ou, Lorvens. Tanpri, padone m. Lorvens? Wi, Darline, se mennaj mwen. Sa pa blese m si w gon mennaj ou si w ta kouche avè l. Men sa jis fwase m paske m ap reyalize jan w te ret serye devan m pou w debòde ak pil mansonj sa yo. Men Lorvens, ou gen sou ou wi. Humm, franchman, eskize m, men m pa t ko gen kouraj pou m te di w sa, e m te vle w aprann sa byen, menm mwen sa pa fè m byen ditou Darline. Ok, m anvi kontinye ak sa m t ap fè a. N a pale yon lòt lè, ok? Ou pa di m si Darline endispoze non Lovens. Ou pa di Darline se Johnny ki renmen avk Jasmine nan? Non Dan, men m te anvi di sa wi, men m pa t gen le kouraj pou m te avwe sa. Degaje w Lovens Montaigne, m la pou m wè sa k ap vin devan pou ou a. Ou panse si Darline pa t renmen w, li t ap ba tèt li pwoblèm pou sa? Jis paske l tande w gen mennaj e w kouche ak li. Ouff Dan, m pa konn sa pou m fè. Antouka, ou pa gen anyen pou di m. Koz ou kondane nan lespri Darline la. Se pa sa w panse a li genyen Lovens, men se jis jalouzi l ap fè pou ou. Manti Dan, Darline pa t ap janm twonpe Johnny pou mwen. Aah! Ti travay la fatigan. Men, li pa mal pou vant mwen non. Gad kijan ti ragou bon. Bon, sa k pou ta di m ta fè yon travay fòse konsa pou yon fi? Bon, franchman, genlè m bon damou Rosa. Mande m ki jou, ki dat emosyon a monte m pa konnen. Epoutan, Rosa pa kwè m. Menm yon ti mil goud m voye pou li anndan prizon an, li refize m. Oh jan w di m nan Melissa ah bagay yo vin lèd nèt pou mwen wi. Philippe, balon an e nan pye w li ye kounye a. Degaje w, met pawòl sou ou pou w ka jwe nan may li pou l renmen avè w. Epitou byen rapid la pou w fè l bliye vye mouche koulolit sa. Men Melissa, Dalanda difisil wi, pou jan m pase may sou li, li poko janm ban m aspè ke l ap reponn mwen. Sèl chans m rete la, Dalanda dakò pou m soti al nan yon ti ba avè l dimanch. Ebyen monchè, se nan bar Luc la pou mennen l, la pou w al ansanm avè l. Oh, e vre? Luc gen yon bar? Wi, Luc gen yon bar wi, ok. Vini m esplike w kijan w pral fè sa. Waw! Depi yè map panse avèk ti moman m te pase avèk Dalonda sou plaj la. Se te plis ke super, nou ri ansanm, bwè ansanm, humm, sak te plis etone m lan, Dalonda benyen byen alèz avè m kòmsi li pat gen pwoblèm ansanm avè m. Bon janm wè la, sanble lap retounen avèm nan semèn sa wi, koz sil pat anvi padonem, li patap janm dakò soti avèm ni biyar avèk bikini. Manmi, m gen yon bagay poum pale ansanm avèw wi. Kisa pitit gasonm, ou mèt alèz ou wi, pale sa w vle sa w anvi ak manman w. M gen yon fi ke mwen renmen manman. Waww evre Lovens ou fè kèm kontan wi se premye fwa wi m tande yon bagay konsa sot nan bouch ou. Wi manman, m renmen l anpil anpil. Li gen mennaj deja wi manman e m pa konn si l renmen m. Oh poutan Ebyen si l gen mennaj li ou konn sa w anvi a se 1 pou 100 chans li genyen pou l rive fèt mwen m panse w renmen avè l deja wi. Non manman, li son bon moun e mennaj li a pa merite l manmi. Dàn tanpri, sèvi tab 8 la 2 diven pou mwen. Humm ok madan Luc. Kòman sa, m se madan Luc? Oh eskize m, se bouch mwen ki chape. m te lwen. Non pitanm, tout gason merite yon bon fanm nan lavi yo, ke l te bèl oubyen l te lèd. Pa sa non manman, men nèg la gen 2 lòt mennaj an kachèt. E m te wè yon mesaj sou telefòn nèg la, li di yon lòt ke se jis kouche li bezwen kouche l aprè l ap kite l. Oh, sa di. Men, kòman demwazèl sa rele menm? Darline manman, Darline Vermeil. Ou wè Lorvens, ou wè m te di w se 1 pousan chans ou genyen pou renmen ansanm avè l, ou wè kounya se zewo. Ou pap janm ka renmen ansanm avè l. Se pa paske li gen mennaj sèlman non. Vermeil, la famille Vermeil. Yo pap janm dakò nan fanmi an. Fanmi boujwaz sa yo pap janm vle w. Ou bliye si se malere nou ye? Lorvens, ou genlè bliye si se lakay moun sa yo m ap travay pou m fè de twa goud pou m fè levasyon w. Ou genlè bliye, depi lè w papa w fin mouri an se sèl kay la li kite, aprè sa li pa kite anyen de valè ankò ki te ka itil nou pou kounya. Non manmi, m pap janm dakò ou di sa. Respè avèk dinite ke n genyen vo plis ke valè. Mye vo de fanmi bati sou lanmou ke mil ki bati sou lajan. Manman, m renmen Daline vrèman, e m santi kit yon moun te malerèz oswa gran nèg, tout kè yo plase nan menm andwa sou bò goch yo, sa vle di, li p ap janmen posib pou m refize yon moun rantre nan plas sa, kèlkeswa klas sosyal li manman. Antouka cheri, tout sa w ap di yo la se bèl diskou w ap fè. Ou wè sa m ap di w la, ou gen pou wè l wi Lorvens, ou gen pou wè l. Oh, gon bagay m pa konprann. E pa depi lè moun sa rantre la, Chèlè rantre nan chanm dèyè a li pa janm tounen. Li genlè annafè. Bon, li pral fè katrè la wi. Talè patwon li k ap vin la. Bon, ban m mete m sou travay. Waw, sanble m pap janm sispann fin kontanple w Daloun. Bat pou Luc pa tande w tande, ou genlè bliye si se nan bar li ou ye la. Wi, men ou pa renmen avè l ankò non. Non, m pat janm kite Luc, nou jis gen pwoblèm. Ok bebe, ann kite sa non. Ou wè ji a bon? Oh wi, li pa mal non. Bon, sa m wè la, se pa Philippe avèk Dalounda? Hee, antouka, m pap di anyen, paske m s on nèg ki gen gwo kòlè, si m leve la, m ka tou kase tèt Philippe, oh, e pa tèt li kase deja? Bon, m pa konnen, m t ap tou tiye l. Ban m rete kalm pou m swiv yo. Cheri, dakò w te dakò ti soti sa, se kòm pi gran kado m te ka resevwa pou vi m. Dalounda, m gon ti sipriz pou ou wi. E vre? Kisa? Oh non, non, fò w fèmen je w avan. Ok, m ap fèmen l. Kisa? M pral trennen l nan kou vin devan avè l. An, ou ret bèkèkè, fwa sa, m p ap pran sa nan men w, w ap pran twa. Si w gwo nèg, w a remèt mwen l, respekte fanm moun. Ou wè ou menm Dalounda, m pa konprann ou non. Bon, anfen, wè la, m p ap di anyen non, m p ap di anyen. Ou souke m, Luc, si w pa mande m esplikasyon, ebyen oke. Ou wè nou toulède, piga nou pale avè m ankò, oke? Ou menm Philippe, kòman w fè azade w pou bo m san otorizasyon m, en? Kòman? Cheri. Non, wè nou toulède, pran distans nou avè m. Epitou Philippe, apati de jodi a, m kite travay ou. Bon, M panse tout bagay gentan fèt wi la. Men m fò nan kraze relasyon. Hey, pou kou m wè m monte pou Philippe bon sou Dalonda. Men sanble Dalonda gen fyèl wi. Ah, antouka, Philippe jere m 500 dola maten an la. Ou ta gade m la m pral byen vire la. Ah, Melissa, se konsa?